Kòm nou konnen, mwen menm mwen bay tèt mwen misyon pou m travay, pou m kite yon pi bon peyi pou jenerasyon k ap vini yo. So, se yon responsabilite ke m bay tèt mwen, ke m konnen m p ap ka reyisi travay mwen an pou kont mwen. M bezwen patisipasyon anpil nan nou, e chak grenn nan nou, pou ke nou chwazi de aktivite, de sektè ke nou kapab patisipe pou ede m reyalize rèv mwen. Ou menm ki branche, n ap mande w pou pataje videyo sa a pou pèmèt ke plis moun gen aksè ak travay n ap fè a. N ap eseye fè yon travay avèk ou pou ede w konprann nan ki sektè ke w ta sipoze angaje w si w ta renmen yon pi bon espas pou nou viv. Tankou nou konnen, m toujou di nou, kalite sèvis ke nou youn ap bay lòt, se sa ki fè valè nou kòm moun. Ebyen se konsa peyi a li menm li pwodui yon seri de bagay tou ki fè valè l. Sa vle di mwen menm avèk ou, fòk nou eseye idantifye nan de aktivite ke n kab patisipe pou n bay kontribisyon nou pou n reyalize Ayiti ke nou ta renmen wè a, Ayiti ke nou ta renmen viv ladann nan, Ayiti ke nou ta renmen lè n ap pale de li pou nou santi nou fyè a. Fòk se mwen menm avèk ou pou reyalize rèv sa. So nan videyo sa maten an, nou pral ede w idantifye kèk pwoblèm ke w ka reflechi sou yo. Paske m panse gen de pwoblèm ki ke n ap viv nan peyi a, se paske mwen menm avèk ou, nou pa vrèman konprann kisa pou nou fè nan peyi a. Youn nan bagay ke m ta renmen w reflechi sou li, depi peyi Dayiti egziste, toujou gen moun k ap pwoteste kont bagay k ap fèt. Pèp ayisyen, m ta renmen w reflechi sou sa. Depi egzistans peyi a, nou pa janm pa gen yon gwoup moun k ap konteste, k ap pwoteste, k ap manifeste, k ap revandike. Moun sa yo, yo toujou la. Revandikasyon yo baze sitou poukisa tèl bagay pa fèt on lòt jan, pèp ayisyen. Se konsa revandikasyon nou yo toujou pati. Poukisa pa gen lekòl? Poukisa pèp la pa ka manje? Poukisa pa gen wout? Poukisa pa gen lopital? Poukisa pa gen tout bagay? Ou konn poukisa pa gen tout bagay w ap di k pou ta genyen yo? Paske nou pa konn kijan pou nou fè yo. Se la pwoblèm nan poze. Revandikasyon an se yon bagay ki fasil. Nenpòt moun ka pran lari ak on branch bwa nan men w, w ap di tout bagay pa byen fèt. Kijan pou l fèt, pèp ayisyen? Konsta ke mwen menm mwen fè, chak fwa gen yon gwoup moun ki pran lari, k ap konteste tout sa k ap fèt, ki di ke tout bagay te dwe fèt on lòt jan, li pouse mobilizasyon, manipilasyon, li angaje anpil anpil moun jouk yo fòse gouvènman ki sou pouvwa a kite pouvwa a. Yo ranplase gouvènman ki te sou pouvwa a. Rezilta yo toujou pi mal. Sa vle di ke moun k ap revandike yo, se vre bagay yo p ap byen fèt, men yo menm tou k ap revandike a, yo pa gen kapasite pou y al fè bagay yo pi byen, pèp ayisyen. Se sa ki lakoz ke mwen menm avèk ou jounen jodi a, nou oblije ap eksplike pitit nou, lè entèl te la, men kijan peyi a te ye. So nou retire entèl la, nou ranplase l pa moun ki t ap revandike, ki t ap reklame ke bagay yo dwe fèt on lòt jan. Ebyen, gwoup moun ki t ap reklame pou bagay yo fèt on lòt jan an, yo menm tou, yo pi mal pase sa k te la deja. Se sa ki ban nou rezilta, kote ke chak jou, n ap fè referans a de bagay ki te egziste anvan e ki pa egziste ankò. Piske moun k ap revandike yo, yo pi mal pase sa ki sou pouvwa, sa k ap opere nan moman ke revandikasyon ap fèt. Mwen menm, mwen mande w pou kesyone tèt ou, fè yon analiz jeneral sou tèt pa w, poze tèt ou de kesyon ke w kab chèche de repons pou yo, pou w di kisa w menm ou ta dwe fè. Èske nou bezwen ajoute plis moun k ap manifeste oubyen nou bezwen antre nan de sistèm kote nou ka fòme tèt nou pou nou gen yon konesans ki ka pèmèt ke nou eksplwate tan nou, nou eksplwate tèt nou, nou sèvi moun ki nan anviwònman nou. Pèp ayisyen, m ap mande w pou fè analiz sa yo sou tèt pa w, pandan ke ou petèt fè pati de gwoup k ap mande pou bagay yo chanje. M ap mande w pou fè analiz sa a sou tèt pa w. Pran nenpòt ki gwoup ayisyen nan nenpòt ki peyi sou latè. Chwazi nenpòt ki gwoup ayisyen, kèlkeswa kote y ap viv sou planèt la. Ede m konprann si se mwen k mal konprann. Èske gwoup ayisyen ke w kab idantifye, ke w pral idantifye la yo, yo viv trè byen, yo trè byen òganize yo, kote yo twouve yo? Swa yo Ozetazini, swa yo an Frans, swa yo nan kèlkeswa kote a. Èske w wè yo òganize yo pou yo viv byen? Mwen menm avèk ou, jounen jodi a, n ap reklame ke bagay yo pa byen fèt ann Ayiti. Nou vle bagay yo fèt on lòt jan. Sa n ap reklame a, nou gen 216 an depi n ap reklame sa. Anyen pa janm chanje. Anpil nan nou kite peyi a piske bagay yo p ap mache byen. Lè nou rive nan peyi lòt pèp kote nou jwenn estrikti ki deja òganize, Pèp ayisyen, kisa nou fè? Èske nou òganize tèt nou pou nou fonksyone byen? Mwen menm, m ap mande w pou poze tèt ou kesyon sa, piske gen dwa se mwen menm ki mal konprann. Alò, se yon videyo ki trè rich, videyo sa ke n ap fè la. N ap mande w pou pran responsablite w pou pataje videyo sa, piske nou pral touche plizyè pwen avèk ou ki kab ede nou jwenn plis enfòmasyon. Kòm nou konnen mwen m se yon nèg ki toujou fokis aprann de moun, pandan ke m ap pataje sa m panse yo ak lòt moun, mwen m panse gen lòt moun ki petèt pi byen konprann bagay yo pase m, e ke ou kab pataje kòmantè w avèk mwen pou ede m konprann sa m pa konprann. Men nou pral touche plizyè pwen nan videyo sa ki kab ede w fè ti refleksyon sou tèt pa w, pou w konnen si gen de bagay ki ta renmen, ki ta bezwen fèt Ayiti, nan kisa ou menm ou ka patisipe pou pèmèt ke Ayiti sa ke w ap reve a, Ayiti sa ke w ap revandike a, e ke li rive egziste. Premye analiz mwen fè, piske mwen menm lè gen pwoblèm, m eseye fè yon seri de analiz sou peyi a, e sou tèt mwen, sou plizyè lòt jenerasyon k pase, pou m wè kisa k koz ke nou pa ka jwenn solisyon pou n demare ak peyi a. Youn nan analiz mwen fè, alò ki pa premye, men se youn nan analiz mwen fè, mwen wè ke Ayiti te manke on nèg tankou m nan peryòd nou te fin pran libète a. On nèg ki gen on kapasite pou l mobilize moun, pou ede moun pran de direksyon, pou yo konstwi de bagay, pou yo pwodui de bagay de valè, pou motive pèp la, pou pèp la reprezante tèt li avèk bagay ke l pwodui. Nèg sa pa t egziste, pèp ayisyen. Moun k ap revandike, k ap mande poukisa bagay yo pa fèt on lòt jan, te toujou la. Men moun ki gen kapasite pou l ede nou administre tèt nou, pou fè n konprann ke fòk nou met disiplin nan vi nou e fòk nou pwodui de bagay ki pou fè valè peyi a. Lè n ap pale de peyi a, fòk nou ka gen yon bagay ke nou montre ke nou envante, yon bagay ke nou kreye, yon bagay ke n ap voye deyò, yon bagay ke n ap voye vann oubyen voye nan lòt peyi etranje yo pou fè konnen nou kòm pèp, pèp ayisyen. Moun sa pa te egziste. E jounen jodi a, mwen menm mwen se moun sa a, k ap ede w konprann tèt ou nan sans sa a, pou ke ou eseye kesyone tèt ou, pou di tèt ou, men nan kisa m ka patisipe, kisa ki manke nan peyi m? Manke moun ki gen kapasite pou yo devlope antrepriz pou bay 500 000 moun djòb. Moun sa pa egziste, pèp ayisyen. Pa gen pwoblèm manifestan nan peyi a. Kèlkeswa kote w vire, w ap jwenn yon moun ak yon bren bwa nan men l k ap eksplike w ke se pa konsa pou lavi l te ye, tout bagay te dwe pi fasil. Men moun ki pou fè bagay yo fasil la, moun ki pou administre peyi a, moun ki pou mete lòd, mete disiplin nan peyi a, moun ki pou edike jenès la pou fè moun yo fokis sou pwodui de bagay de kalite, pou ke lè nou prezante pwodui nou bay yon lòt pèp, ebyen yo kab fè, nou kab fè referans ak pèsonalite nou. Kiyès ki Ayisyen an? Moun sa a pa egziste, pèp ayisyen. E di ke ou menm k ap gade videyo sa, ou gen yon responsablite pou w kesyone tèt pa w. Mande tèt pa w nan kisa w ka patisipe pou pèmèt ke Ayiti w ap reve a vin egziste. Pandan ke m ap mande w pou pataje videyo sa a pou pèmèt ke plis Ayisyen tande sa m ap di. Piske si nou pa tande, nou pa konprann, m ap fè tout vi m, m ap reve yon Ayiti ki p ap janm egziste. Piske mwen menm, mwen pran anpil inisyativ deja pou ke peyi a pa ta rive kote l ye la. M toujou, anpil moun k ap tande m dèfwa nou pa konprann. Gen de sakrifis ke m fè nan peyi Dayiti, si anpil Ayisyen te konprann peyi a pa t ap rive la. Mòn lopital n ap gade a, mwen di nou sa deja avanyè, mwen plante pyebwa ladan l deja. M fè sa pou gratis, m plante pyebwa nan tout mòn sa nèt deja. Se sa m te nan laj 25 an. M rebwaze mòn sa deja. Ok? So sa vle di ke, Jounen jodi a, n ap gade nan plas pyebwa m yo, n ap wè chak kote w vire, gon kay. Sa vle di ke m pran responsablite pa m mwen menm. M ap ba nou yon egzanp. M gen anpil egzanp ke m ka pran avè nou, men mwen m konn ap di nou sa, m di nou pa gen yon Ayisyen sou planèt la, sou tout planèt la, pa gen yon Ayisyen ki ka mezire yo a sa mwen fè pou Ayiti, mwen menm. Sa vle di ke w ap jwenn Ayisyen k ap mache mande blan pou yo ka al bay moun ti bout sak diri, ba moun plat manje, eksetera. W ap jwenn sa, w ap jwenn Ayisyen sa yo toupatou. W ap jwenn yon Ayisyen k achte ti valiz pou l al fè elèv lekòl kado. W ap jwenn Ayisyen sa yo toupatou. Men lè gen de pwoblèm ki poze nan peyi a, de moun ki kanpe, ki pran gwo responsablite pou fè fas a nenpòt ki sitiyasyon, se mwen. Pa gen anpil moun ki ka di sa. Se mwen k fè sa san enterè pèsonèl. Ok, m ka pran plizyè egzanp avèk nou. Pou moun ki pa konnen m yo, m ka pran plizyè egzanp avèk nou. E di si nou tout te angaje nou sou peyi a, nou pa wè enterè pèsonèl nou, nou wè peyi a. Ayiti mwen menm m ap reve a l t ap egziste, piske m fè travay pa m nan. Bon, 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 m ba nou, m ka ba nou plizyè egzanp. Bon, m ap ba nou 2 egzanp. Nou wè, an septanm 2004, lè nou tout t ap tande radyo ka bay nouvèl di Gonayiv anba dlo. Nou tout moun ap tande nouvèl Gonayiv anba dlo. Mwen menm mwen tande yon nouvèl, yon premye fwa m tande nouvèl la, m tande, yon dezyèm fwa m tande nouvèl la, mwen bezwen yo ban m yon nouvèl ki di m ki kote gouvènman an kanpe. Gonayiv anba dlo. Yo fè konprann ke gen paran ki bote 2 timoun. Y al mete yo sou yon do kay. Lè yo tounen pou y al pran lòt timoun, yo pa tounen. Timoun yo sou do kay. Dlo kouvri tout vil la. Twazyèm fwa m tande nouvèl la, m di men, kijan moun y ap, moun ki sou do kay yo, kijan y ap fè viv? Fòk gen moun ki pote dlo ba yo. Swa yo pase ak yon elikoptè, yo lage dlo, pou ke moun yo gen boutèy dlo nan men yo pou yo bwè. Piske depi dlo anvayi vil la, sa vle di tout tiyo dlo anba dlo. Epi, m pa tande okenn desizyon pran. Epi, menm kote a, m pran machin mwen, m kouri m al yon kote, m pran, m al kay Moyiz, sipèmakèt nan Petyonvil la, mwen pran 10 kès dlo. M met nan machin mwen, yon machin te fèk achte tou nèf. M met 10 kès dlo nan machin mwen, epi m pran wout Gonayiv pou mwen. Lè m rive Savann Dezole, mwen wè se yon lanmè k ap gade m. M pa konn kote tras wout te pase. M bese tèt mwen sou volan machin nan, m priye Bondye, mwen di Bondye, si w te ka fè Moyiz travèse lamè wouj la, w ap fè m travèse dlo sa a pou m pote dlo bay moun yo, paske si moun yo pa jwenn dlo pou yo bwè, moun yo ap mouri. Moun ki sou do kay yo, fò yo ka gen yon boutèy dlo nan men yo pou yo bwè. Epi m foure machin nan nan dlo a. Anvan pou m fin travèse dlo a, tout volan machin nan anba dlo. Kote m chita sou kousen machin nan, m chita nan mitan dlo. M travèse Gonayiv. Lè m antre, m antre nan meri Gonayiv la. Machin nan naje, l naje, m soti. M pa santi kawotchou machin nan pran tè. Men Bondye fè machin nan travèse dlo a. Lè m rive, m wè machin nan pran tè, m chache kot pwent wout la ye. Epi m antre, m rive nan meri Gonayiv la. Moun ki te majistra nan meri sa, se te fanmi Meteye yo. M pa konn non misye, m pa sonje non misye. Misye se fanmi moun Meteye yo ki te majistra nan vil la nan epòk sa. Mwen pale a misye, m di monchè m pa ka pot anyen, piske m konnen tout sa nou ka bezwen se dlo. Malgre nou bezwen tout lòt bagay, men m pote 10 kès dlo. Misye tèlman sezi. Misye di w pote 10 kès dlo, m di misye wi, misye di monchè se Bondye wi ki voye w vin la paske m pa konn sa pou m fè, m swaf dlo depi maten, m pa konn sa pou m fè. Epi, m raple m pandan m kanpe nan meri a, m wè yon mesye k parèt, mesye a di majistra, majistra, yon sak an plastik yo m vin chache nan men w wi. Pase m te gen 3 timoun nan kay mwen, m pran 2 m naje avè yo, m al mete yo sou yon do kay. Epi m tounen pou m al chèche lòt yo, m pa gen tan rive, piske lè m rive nan dlo a, dlo a kouvri tout zòn nan, m pa menm konn ki wout pou m fè pou m antre nan kay mwen. Kounye a, se lè dlo a kòmanse desann nan la, M ale nan kay la, mwen jwenn ti youn nan ti pitit m te kite a, m jwenn li mouri, li kwoke yon kwen anndan kay la, m jis bezwen yon sak, gen yon seri de sak zip yo te ba yo pou yo vlope mò yo. Misye vin chache yon sak pou l al met ti pitit ki mouri a. An pase bò wout la, tou lè de bò wout la se kadav ka alinye tou lè de bò wout la. So, lè m fin ba majistra a 10 kès dlo ke m te pote a, mwen di misye, bon m di w yon bagay. Mwen ba w garanti sa a, pa gen moun k ap sot Miami k ap rive la anvan m. So, m ap tounen Petyonvil, m ap vini. Epi m tounen Petyonvil, lè m rive, m rele yon radyo, mwen fè yon deklarasyon, epi m mande pou ke tout moun Petyonvil pote sa yo genyen pou ke nou antre Gonayiv, paske Gonayiv anba dlo, men gen moun ki vivan, tout moun yo pa mouri. So, kantite moun ki mouri a, fòk nou sipòte yo, e nou p ap kite blan vini la anvan nou. Junior Victor Boulos ban m yon kontenè, mete l kanpe devan meri a, e moun Petyonvil te bote sa yo kapab mete ladan l. Lè nou plen kontenè a, te plen sou 4 jou. Nan senkyèm jou, yo voye yon tèt kamyon pou mwen, m pran kontenè a, m trennen l avèk yon chofè, m trennen kontenè a nan antre Gonayiv. Lè m ap antre Gonayiv, Savann Dezole toujou tankou yon lanmè. So m antre machin mwen nan dlo a, menm jan m te fè l deja, m priye Bondye, m antre machin mwen nan dlo a, m travèse. Kamyon k t ap pote, ki t ap trennen trelè a, motè kamyon an kraze nan dlo a. Se yon traktè k vin trennen kamyon an pou l al mete l kanpe devan meri a. Nou oblije tann 3 mwa pou dlo sèch avan pou yo voye yon lobòy al pran kamyon an pou vin tounen avèk li Pòtoprens pou ranje l. Sa vle di ke mwen menm lè gen pwoblèm nan peyi a, m pran responsablite m. Ok? So sa vle di ke sa m fè, m pa gen okenn Ayisyen k ka mezire yo a sa mwen fè pou Ayiti, piske m swiv nou byen. Majorite nan nou, se moun ki bezwen al kandida, k ap mache mande moun kòb pou n achte ti valiz pou n ba timoun lekòl, paske nou bezwen fè kanpay nou. Men lè peyi a gon pwoblèm serye, yo pa wè nou. Èske nou konprann? So sa vle di ke m ta renmen ke tout moun pran responsablite w. Ou pa bezwen ap pran pòz kapwa lamò, pran pòz Jean Jacques Dessalines, ou pale de tout kalite tenten. Peyi a gon seri de pwoblèm ki bezwen prezans ou kounye a la menm. Men ki pwoblèm ke m bezwen nou fokis sou yo. Peyi a gon pakèt rivyè ki pral tonbe nan lanmè, pandan ke tout tè nan peyi a abandone. Si w moun vle ede peyi a, se pa manifestan pou w fè tèt ou ye. Se nan sektè sa ki gen pwoblèm. Sektè tè yo ki abandone, ki bezwen moun pou travay yo, pou pwodui manje nan peyi a. Peyi a gon pwoblèm, kote kèlkeswa moun ki rekòlte on jaden, depi l pa gentan vann li sou 3 jou, tout bagay gaspiye. Nou bezwen de antrepriz k ap pran pwodui agrikòl yo nan men moun yo, k ap transfòme l pou fè lòt bagay avèk li, ki kab pèmèt ke yo fè plis lajan, yo kab okipe fanmi yo pi byen, yo ka viv pi byen. E nou menm k ap mache plenyen mizè nou tout kote, di se gouvènman k fè nou pa ka manje, se tout kalite tenten, ebyen n ap tou gon aktivite, n ap tou gon travay pou nou fè. Peyi a gon pwoblèm kote moun ki pa janm fè on jounen travay, se yo menm k ap fè politik. Kòman w vle pou yon moun ki pa janm travay nan vi l, se li menm k ap deside pou kreye travay pou yon pèp? Kèlkeswa moun ki ta vle monte yon ti antrepriz, li plis ap chache bloke moun nan paske l pa konprann anyen nan kesyon travay. Sa se yon pwoblèm pou moun reflechi sou sa. Moun ki pi mal konprann, moun ki pa gen chans pou y al lekòl, moun ki pa janm aprann metye, se yo menm k ap fè revandikasyon pou pèp. Se kesyon sa yo m bezwen w poze tèt ou. Èske w ka pran on moun ki pa janm eseye fè menm on ti faktori nan vi l, ki pa janm eseye men travay menm on moso tè depi l fèt, epi pou w di m ke se li k pou revandike pou ou? Pèp ayisyen. Sa vle di ke peyi a gon seri de pwoblèm. Mwen menm mwen fè on analiz sou pwoblèm peyi a an jeneral, mwen wè bagay yo kòmanse depi lè nou fèk pran libète a. Gon travay ki te dwe fèt ki pa fèt. Gen gon seri de travay ki te dwe fèt pou fè pèp la konprann se nou menm ki mèt peyi a. Se pa ak blan pou n ap travay. Se pa blan ki pou vin devlope peyi a. Se pa blan ki pou vin eksplwate lò nan peyi a. Si gen gaz nan peyi a, se gaz pa nou l ye, se pa kontra pou n siyen ak konpayi blan pou yo vin fouye tè a pou yo konn si l gen gaz. Se mwen menm avèk ou k pou konn bagay sa, pou n konn kisa n ap fè ak gaz nou. Nou devlope yon mantalite kote nou, depi 1803 nou kanpe nan lari a ak yon branch bwa nan men nou, n ap pwoteste, n ap manifeste, n ap revandike. Dimansyon vyolans nou degaje nan pwotestasyon, nan manifestasyon an, lakoz ke moun ki gen konesans pa ka rete viv nan peyi a. Nou itilize vyolans sou fòm revandikasyon ki lakoz ke ti nèg Bondye fè a de entèlijans ki ka pran wòch la, ki ka pran de bagay ke l ka gade yo pou l transfòme yo, pou l pwodui de bagay avèk yo, l oblije chache yon viza pou l kite peyi a. Se sèl manifestan k rete nan peyi a. Sa vle di ke yon nèg pa ka di m ke ou gen 216 an depi w ap gade sa a pou w bezwen ede peyi Dayiti pou w fè tèt ou yon manifestan an plis de kantite ke nou genyen depi 216 an. Pa gen anyen ke nou kab ofri mond lan ke manifeste. Kèlkeswa bagay ke w wè k pwodui an Ayiti, al gade kiyès ki envante l, al gade kiyès ki kreye l. Kèlkeswa antrepriz ou wè k ap mache nan peyi a, al gade kiyès ki mèt li. Se yon ti milat, yon ti nèg po wouj ke nou rele milat, papa l te yon blan ki te vin nan peyi a, k wè nou kanpe nan lari a, n ap manifeste, danse rara, danse kanaval, e yo menm yo vini, yo pran yon bagay, yo transfòme l, yo fè yon bagay avè l. Epi nou menm nou kanpe n ap gade yo. Chak jou n ap mande, poukisa yo pa fè yon lòt bagay a tèl lòt bagay? Poukisa yo pa pran dlo a, yo pa fè yon bagay avè l? Poukisa yo pa pran tè a, yo pa fè yon bagay avè l? Men poukisa ou menm ou pa fè yon bagay ak peyi w? Peyi a se pou ou l ye. Travay ke w ap mande pou yo kreye a. Ki yo? Kiyès ki yo a? Poukisa yo a pa ka ou menm? Poukisa nou tout oblije fè tèt nou pase kòm moun k ap kouri moute kouri desann ak yon branch bwa nan men nou? Depi 1803, nou kanpe nan yon lari ak yon branch bwa nan men nou. Kèlkeswa bagay yon moun kòmanse, nou detwi l paske nou di tout bagay te dwe fèt pi byen. Men, nou gen 216 an depi n ap mande pou tout bagay fèt pi byen. Ou antre nan DGI a, nèg k ap ba w sèvis la, l ap gade w nan je. Menm si l fin fè yon bagay li lonje l ba ou, w al kot, ou antre nan imigrasyon an a papye l lonje ba ou a, imigrasyon di w papye a pa bon. Ou antre nan asirans lan, w al fè yon papye machin, depi nan dwàn nan yo kòmanse fè erè nan papye y ap ba ou a tankou nou konnen sa te rive m mwen menm, jiska mentnan m gen yon machin ann Ayiti ki pa ka gen plak, ki pa ka kouri nan lari a. Piske depi nan dwàn nan yo kòmanse fè tout bagay mal, e menm pou yo korije erè yo fè a, yo di w ke se ou k pou peye yo pou yo korije l ankò. Sa vle di ke moun yo pa gen konesans. Yo pa gen kapasite pou yo bay sèvis nan peyi a. So ou menm ou pa ka vin ajoute tèt ou kòm yon manifestan, kòm yon pwotestatè anplis. Nou gen twòp. Nou gen twòp moun k ap pwoteste nan peyi a. Nou bezwen de teknisyen, de moun ki gen kapasite pou yo kreye de antrepriz ki kab anboche de santèn de milye de moun pou travay. Pou n sispann mande blan pou vin kreye biznis. Nou pa ka ap mande boujwa pou vin kreye biznis. Ki boujwa nou gen nan peyi a? De twa moun papa yo, manman yo te soti nan peyi etranje, vin eksplwate teren nou an ke nou kite jiska mentnan la kòm yon mache, epi n ap rele tout moun. Poukisa yo pa vin ban nou travay? Pa gen moun ki dwe w travay. Peyi w pou ou. Ou te batay, ou pran libète. So moun sa yo, moun ki gen kapasite pou ta kreye 10 djòb, pa gen chans pou pale nan peyi Dayiti. Yo pa ka pale. Pase ti nèg sèvèl vid ki pa gen kapasite pou l kreye anyen an, li tèlman pale fò, li tèlman bay presyon, li tèlman ap atake moun, kèlkeswa lòt moun ki gen konesans, ki ta kab pran san l pou l monte yon administrasyon, pou l pwodui yon bagay, pou l bay yon kalite sèvis nan peyi a, ebyen l oblije disparèt sou teren an. Pase nèg sèvèl vid la tèlman fè bri, li pa bay chans pou moun ki gen konesans lan viv nan peyi a. So men pwoblèm peyi a. So mwen menm m ap mande w pou w poze tèt ou kesyon. Ayiti pa bezwen manifestan ankò. Nou pa bezwen ankò. Ayiti bezwen moun ki gen konesans, kote 20 moun, 30 moun ka met ansanm yo monte yon antrepriz. Ayiti bezwen moun ki ka pran wòch la, li gade l, li chache yon bagay pou l fè avèk li. Ayiti bezwen moun ki ka transfòme tout sa ki egziste nan peyi a Ayiti bezwen moun ki pou eksplwate tout sa ki egziste nan peyi a pou pèmèt ke lavi fonksyone pi byen nan peyi a. Pwotestatè nou, nou gen twòp. Nou gen twòp moun k ap revandike, k ap di tout bagay te dwe fèt yon lòt jan. Nou bezwen de moun ki konn kisa k pou fèt. Si w pa ka nan sektè sa a, ou pa itil peyi a. Bon m esplike nou yon bagay. M grandi nan yon anviwònman nan peyi Dayiti, menm si w ap tande yon mizik, se yon chantè k ap chante di w tout lòt nasyon fè l tout kalite bagay. Ok. Kilè n ap soti nan sa? Nou gen 216 an depi gen moun k ap konplent, k ap pote plent, k ap di tout bagay te dwe fèt yon lòt jan. So, kilè n ap, èske n ap pase yon lòt 200 zan ap plenyen, pèp ayisyen? Mwen menm m ap di nou yon bagay. M fè tout sakrifis sa mande pou m kreye yon Ayiti ke mwen menm m ap reve. Mwen vle ke jenerasyon k ap vini yo pale de jenerasyon pa m nan. M pa vle ke yo fè bak pou y al pale de zansèt lè yo te esklav ki te batay pou libète. Se libète a sèlman nou pran, pèp ayisyen. Depi n fin pran libète a, n ap pote plent kont tout lòt bagay, e di tout bagay pa ka mache, kòman fè yo pa ka mache. So mwen menm avèk ou, nou bezwen pran konsyans de tèt nou pou n di men kisa n pral fè pou n pwodui de bagay de valè. Pou fè fabrike an Ayiti, anvayi tout Amerik la, anvayi tout Ewòp, anvayi tout Azi, tout Afrik. Tout moun ta renmen wè de bagay ke yo gen lakay yo, epi lè y ap pale yon moun de bagay sa, yo di bagay sa se an Ayiti wi l soti. Premye pèp nwa ki te batay pou libète. Se pwoblèm sa yo nou gen nan peyi a. Nou pa gen moun k ap pwodui anyen. Kèlkeswa bagay ki pwodui nan peyi a, kèlkeswa sa w wè li a, se yon lòt nasyon ki pwodui l. Nou menm nou pa fè lòt bagay ke kouri moute, kouri desann, on bren bwa nan men nou, chak moun ki pran pouvwa, gon lòt ki bezwen retire l sou pouvwa pou l pran plas la. Kisa l pral regle a pouvwa? Anyen. Li just l ap mache bwè kleren, e pran plezi l mache nan kazino, mache kouche tout fanm moun, e pase l se chèf. Epi se sa n ap fè a peyi a depi 216 an. Anyen pa regle. Mwen menm mwen kòmanse yon Figaro Production nan peyi a, ke m te gen rèv pou m mete l nan 4 kwen peyi a. Men nèg yo tèlman mal konprann nan politik la, y atake tout moun k ap fè ti biznis. Tout moun ki gen lide pou ta kreye de bagay pou fè valè peyi a, y atake moun nan, paske nèg ki pi sòt la, se li k pale pi fò nan peyi a. So mwen menm m ap mande w pou w pran konsyans, piske m pa kwè se pou sa zansèt mwen yo te batay. So m fè travay pa m nan, men m p ap ka reyisi anyen si w pa janm konprann. Alò pran responsablite w, Ayisyen. Non pa m se Figaro Gaston, m toujou fè efò m pataje de twa mo avèk nou. Chak fwa m gon chans, m ap fè l ankò. Si w te renmen sa m t ap di yo, pataje videyo sa. M ale.